Kèt bagay kontwòl lari a tonton men. Mafya, m sot nan lari a talè a menm, m kwaze 2 blòdè mafya, gade yo, m rale zam mwen menm gade pou m te fouye yo menm gade m poze mafya, m di non pita m ap pran pi byen, y ap pase kanmenm. Ou pa. Wè jan m te di Junior chanje a, ou ap goute chanje Junior vre? Junior chanje konplètman. E m kontan sa anpil paske nan sitiyasyon l te ye a, li pa t bon ditou ditou. Ou konn kòman lavi a ye Gito. Lè w wè ou toujou pi mal, se lè sa Bondye pral plis retire w nan sa ke w te ye a. Paske, yo toujou di w konsa. Kounya nou vin rele m bagay sa yo. Apre sa kòman w ye menm Junior sa ki kòman aktivite w ye? Apremidi a tan bèl osi. Gad mwen menm Junior ki te nan misyon. Menm si m pa fou, men m miyò ak li. Nan moman sa a, gen bagay louvri, pa gen sa m toujou fè yon moun fè pou mwen. Toujou ap panse pou nèg ki ta rive. Men gen bagay louvri a, ki pa gen sa. Medam sa yo, se yo ki fè yo anpil rekonpans epi anpil sipriz. Kote li gen dwa vrèman difisil paske lè yon moun te nan maltretasyon epi lè l vin alèz kounya, li pa p fasil non èske. Mwen m t ap byen kontan pou m te rankontre ansanm avè l pou li ba l enpe de li. Wi, m t ap renmen sa tou wi. Petèt li gen yon moun ki ede l, si pa t gen yon moun ki ede l, m pa rete kwè li t ap kapab soti konsa san l pa t gen kòb, li pa t gen yon travay pou l te fè. Oubyen petèt li ka pran mennaj li wi. Oubyen jan frè l ap di. Ou kwè yon mennaj te ka ede l? Oh! M pa kwè sa. L ap difisil anpil paske fanm sa yo, ou p ap jwenn yo fasil konsa vre non. Men ou konnen moman sa yo fi yo sitèlman pa bon. Si yo jwenn yon ti jèn konsa ki sitèlman bo gason, y ap ede l. Wi, yo kapab ede l vrèman. E li menm ki ka ba nou bon repons la. N ap priye Bondye pou li. Ok, ban m pran lari a. Lari a kanpe la menm. M pa leve depi maten m pa fè anyen. Yo, si maten mèt bay kontwòl lari a tonton men. Mafya, m sot nan lari a talè a menm, m kwaze 2 blòdè mafya, gade yo, m rale zam mwen menm gade pou m te fouye yo menm gade, m poze mafya, m di non pita m ap pran pi byen, y ap pase kanmenm. Ou pa pran sou yo menm men? Non min. Yo, gade, non te gen polis nan blòk la tou frè. Wi. Se pa fòt mwen monchè. Sa m sa fè on nèg tankou m, on nèg tankou m, on mafya tankou m, nou genlè panse. Men èske ou panse n ap kwaze avè yo? N ap kwaze avè yo. Yo soumoun, ey, yon ti plak li tankou pye bwa. Li chèch. Oh, li tankou bouke wi la. Rekipere. Wi, li pa wi, se gen vre. Ya kilè n ap rive? Nan 6 è edmi. Gade, wè nèg sa, gade, n ap pran fout nan yon sèk, n ap fè l mab. Sa vle di, li pa ka pran flè kalòt non. Ki bò flè kalòt? Depi w soupe kou li mouri. Poze, poze, wi. Nèg sa yo, n ap pran yo. M konnen nan wout sa la, yo toujou pase. Oh, Dye tande. Men n ap gen kontwòl yo. Misye tankou yon ti pye bwa, depi w wè l w ap gad ti piti, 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 depi w wè l w ap gad konn se li menm. Pa gen afè makaka menm bòs la. N ap jwenn avè w kanmenm. Ak nou pa gen zam sou ou. Oh la la, Se bwòdè mwen ye lè. Yeah. Fè m di w, pa m nan la, oh la. Nan la, e pa. Frè, gade, yo, yo, wè pita, fò nou bon, bon gwòg. Paske wè kòb, wè telefòn nèg sa yo, n ap pran yo, n ap bat nèg yo. Nou bon bagay la, e. Mafya. Mwen sa w di a, m ta pito ba w kore ankò, wi. Paske m pran sou sa. Pa fè m ri non. Wi. Bonswa medam. Mwen anfòm wi, e nou menm kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm wi, ou menm kòman w ye? Mwen anfòm. Nou pa di mwen nou pa rekoni pou mwen medam. Non, m pa rekonèt. Bon, kiyès? E pa ou k rele Maylobi a? Wi, m rele Maylobi, ou pa sanble avèk mwen paske lè nou rankontre. Yo pale bagay vòlè, ann ale menm, nou nan wout nou bagay vòlè, vòlè ka vòlè moun, ou konnen vòlè ka fouye moun. Byen bat bandi. Pilòt yo pa gen kontwòl nou non. Depi lòt jou nou pa pase wè kote nou ye menm mesye. Kòn lari a pa bon, kòn lari a pa bon menm. Non, mafya tchou. Pa pran respè nan men nèg yo, pa men. Nèg ki kòman yo mesye? Non, mwen konnen tout sa yo. Mwen konnen yo, mwen konnen. Mwen konn ba yo kòman, mwen konn depi maten nou pa fè chwè menm. Alèz mwen, alèz mwen. Avèk yon moun ke mwen te rankontre, ki te gen yon pwoblèm lakay, epi se mwen menm avèl avèk sa ki te ede w. Waw! Men nou vrèman bèl aprèmidi a medam. Mwen m pa t ap janm konnen si se nou menm. Antouka mèsi, ou menm tou ou chanje konplètman. Mèsi anpil. E ou konnen My Lobby, Bondye toujou di sa lè ke ou nan ou tonbe nan twou epi yon bon pwochen pa w retire w nan mizè e yon jou menm si ke ou nan difikilte m kwè ou kapab konpwann nan sitiyasyon ke w te ye lè w wè moun nan, pero ou pa gen dwa pou w tankou ap mal ti gade l bagay sa yo men mwen di nou anpil mèsi anpil paske kote m te ye nou retire m nan twou e se gras nou menm ki sove m a pwojè a. Men non, ou pa bezwen remèsye nou pou sa. Gen dwa se Bondye ki te mete nou sou wout ou, epi pou nou te ka ede w, pou nou te ka ba w lavi. Ok my Lobby, m konprann sa w di a. Men, m toujou di sa. Tou, wè nèg sa yo? Wè nèg sa yo mafya? Aprè nèg sa yo pa renmen nou. Nou fè chèf manke arete nou. Yes man! Kòman fè nèg yo pa wè yo manke arete w, yo fè chèf arete w man. Non, ou gentan fè m fache la e. Non, m pa pran respè ankò, non, m pa pran respè ankò non. Non, kòman ou pa ka kou ale konsa monchè? Ey papa. Kanpe la papa. Ou pa ka kou ale konsa. Kraze nou la, kraze nou la. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay mesye, n ap fè sesi fè sela nan lari a. E depi maten pa sou son mank nou sigarèt nou poko fimen fè makak. Bon se sa k genyen. Bon pa gen bagay sa fè pa Oh mesye kòman sa sa ye la mesye oh. Mesye misye frèt epi misye ap mande kòman sa kòman sa. Non kòman oh mesye. Kanpe la papa, retire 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 retire. Gade misye nèg ap fè makak fè sik sou moun la men. Nèg yo gen lajan fè kaka yo. Pa gen anyen ankò men. Pa gen anyen non papa. Rache pye w papa, rache pye w kouri. Yo, ta tire misye, ta tire misye mafya. Nèg yo panse, yo, nèg yo panse, nèg yo panse mafya yo ye tou. Yo, wè gade, wè sa, li pase. Wè, wè, ou menm pap janm mete w atè. Paske ou menm ou se pa m gade, wè. Depi nou pa fè chwe la, men. Men, sa bon wi, men. Sa gen, ou gentan gen youn. Sa gade, nou tou pè. E, nou tou, sa, ou mèt pran sa, sa ou mèt pran. Ou konnen men fò nou, an nou lage pye nou, nou pa ka rete konsa menm. Nou menm, ye. Ou konnen, nou ka yo. E ke nou se yonn m pap janm bouke remèsye. E se yonn tou m pap janm pa ban nou valè ke nou merite a. Paske si se pa atre de nou m te ka rive m te mouri, se konsa paske m pa t menm gen fòs pou m te kapab mache. Men pou wa depo dlo a epi pwojè a e nou ban mwen an m vin gen yon ti rezistans. Bon, jounen jodi a, m fè yon ti chanje konplètman ki jan m te ye a. Men ban m di w Junior, èske w al legliz? Bon, trè byento m gen pou m fè sa wi, paske nou konnen lavi a yo toujou di w lè ke ou pa gen yon bijou ale al pas, paske gen yon patnè pa m ki fè m kado pè rad sa yo, men m poko gen rad tankou pou m kapab al legliz, paske. Mesye, sa k rele ti aplikasyon TikTok la, mesye? Li vini pou l domaje tout timoun yo nèt wi. Yo fin pa konprann nèt non nan TikTok la mezanmi oo. Kounya tout timoun se TikTok, timoun, granmoun se TikTok men gad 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 kijan sa ap byen pase la. Woy. M kwè a sa e m deside tou pou m chèche chemen legliz. M panse si w fè sa l ap bon pou ou anpil paske Bondye ede w anpil. Si w wè Bondye ka retire w atè a pou li vin mete w menm jan avèk nou menm k ap mache nan sitiyasyon w te ye a, si w fè sa l ap bon pou ou anpil anpil. Bon. E Bondye ap kontan tou. Ok medam, m vrèman kontan wi e dèske m rankontre avèk nou jodi a. E lòt jou m te jwenn avèk Vanessa men m t ap mande pou ou, li te di m li ta pral lakay ou. Bon. Jodi a m jwenn nou de anpil e sa yon bèl bagay lè ke de jèn reyini pou met tèt ansanm pou n kapab viv. Ban m di Malone, kòm nou te kòmanse ede Junior, nou ka fè tout sakrifis, kòm li di se yon moun ki bay yon pè rad legliz, n ap fè tout sakrifis pou n bay rad pou li. Paske pou kote l soti, li sipoze al legliz. Pa gen pwoblèm. Depi l deside, depi l vle al legliz lan, nou prè pou nou ede l. Bon, ok medam, m vrèman kontan wi paske nou di sa n ap ede m men Mwen jis pa wè tankou pou m gade nou manje paske sa son wont yon ti jèn m ye epi se moun ki pou ap fè m kado. E nan mafya wi ti manje sa gen piti sa genlè menm piti li ye. E pa manti vre non men piti li ye paske fre piti sa yo mwen m pa ka jwenn mwen non. M vrèman sa wè sa tris anpil anpil. Ou pa bezwen wont Junior paske nou gen fanmi. E m remèsye nou anpil. E m kwè ke Bondye ap toujou beni nou. Dakò, m kontan rekwaze w ankò, menm lè m te kwaze w nan yon sitiyasyon, m panse lè m te vin wè w ankò, m pa t ap konnen si e ou menm. Bon, malerezman m te gentan jwenn ansanm avè w, m te gentan di w kòman mwen Ebyen dakò Loby, e ni ou ni Vanessa, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye kouvri nou, Bondye mete plis nan men nou, epi toujou Pa neglije e al legliz tankou kòm nou ap banm konsèy paske m gentan wè nou se yon sè legliz e mwen kontan sa e Bondye gen poul mete pi plis nan men nou toujou. Dakò, ou menm osi, m espere ke ou kenbe pawòl lan tou, ou pataje l avèk tèt ou osi. Dakò, mèsi. Ebyen dakò Love. Dakò, pa gen pwoblèm medam. Dakò. Kenbe kenbe Bondye medam. Dakò. Ti TikTok kounya a nou vin ri bagay sa yo. Apre sa kòman w ye menm Junior sa k rive kòman aktivite w ye. Yo Zo, sa k genyen koukoun? Yo, kijan w kanpe nan vil la? Yo, mafya, kijan w kanpe nan vil la? Yo, Zoya, ki bò w nan vil la menm? Shit, y ap pale a misye menm, y ap pale avè w bagay nou yo fè makak. Mesye, bon, e nèg bò isi a m ye, mesye. E nèg bò isi a m ye, mesye. Mesye, nèg bò isi a m ye. Mesye, nèg bò isi a m ye, mesye. Non, e nèg bò isi a m ye, m di w, mesye. A, a, mesye. Mesye, m di w, e nèg bò isi a m ye, a. Tire misye, nou mèt kite pantalon sou misye, non, tou. Nou mèt kite, yo, nou mèt kite pantalon, nou mèt kite pantalon sou misye. Nou mèt kite pantalon sou misye, mafya. Yo, kouri menm, yo, kouri frè, yo, kouri. Ou pa bezwen bay misye kou. Ou wè jan m te di w Junior chanje a, ou wè Bondye chanje Junior vre? Junior chanje konplètman. E m kontan sa anpil wi paske nan sitiyasyon l te ye a, li pa t bon ditou ditou. E w gen dwa wè gen lòt moun ki pase ki imilye l, ki pa ki kritike l, yo gen dwa di se nan afè moun, bagay sa yo. M kontan sa anpil anpil. Nan fason sa a, Mylove, fò nou kapab ede Junior pou l ka jwenn yon moun legliz pou l pa lage tèt li nan vakabon deyò a, pou l pa tonbe nan menm sitiyasyon an. Bon, m panse nan sitiyasyon l soti a, fò l ta pran yon leson kanmenm. Menm lè m pa konn kòman l te kòmanse pou l te rive ladan l. Men m panse fò l ta pran yon leson. Kòm di w, menm jan tou, li pa t ap renmen pou l retounen nan menm sitiyasyon an ankò. Menm jan Bondye chanje l nan sa l te ye a, m rete kwè Bondye ap toujou kontinye fè wout li. Epi, sa w panse l ap ta wi? Anben, ann ale non, pale. Men mesye, si m pa pran pòz m mouri la, yo tire m wi. Mesye, yo entèlijan papa, bon m al lakay mwen papa. Kounya sa m pral di manman m la. An kaka mesye. Yo pran telefòn nan tou menn. Yo pran telefòn nan. Mwen m panse se pa m nan sèlman yo pran. Mèsi wi. Si nou pa gen bagay sou nou, wi men. Si nou pa gen bagay sou nou, wi men. Kote nou pral fè a madanm nou men nèg yo pran telefòn nou men sa nou pral di, sa nou pral di madanm nou yo. Tout plezi yo gade. Jan nou ki ta prepare fresh nou men. Yo pran jakèt mwen, kepi men monchè. Tout plezi a kay. Menm kòb m te gen sou mwen nèg yo pran, menm kle kay mwen nèg yo pran kle kay mwen kounya yo pa m pral fè di. Bagay nèg yo pran sou mwen, pito nèg yo te touye m swa men. Nèg yo talè non, talè menm, nèg yo fè m nève papa, fò m tounen nan mouda nèg sa yo menm. Bon m ta tire nèg sa yo menm. Oh telefòn mwen m genyen m achte byen chè yon iPhone ankò wi menm. Baskito! Oh, sa se pa Junior? Sa k gen papa? Junior, sa k ap fèt? Konnen menn. Sa k cho menm? Ah, ou konnen nèg koze menn. E pa ou m te wè nan lari a menn. Se mwen menm mèt la, sa k gen menm, sa k gen, sa k cho, e pa w vin pi gwo nèg pi fre menn. Ou konnen oblije menn. Nèg ap pase mizè, men malgre sa nèg ap met ti fresh sou li menn. Bon, ou konnen bòs Gito. Nou la, nou n ap lite paske ou konnen kòman bagay yo ye menn. Yon jou pou w kapab nan mizè, men yon jou tou Bondye kapab retire w nan sa w ye a. Ou konn kòman lavi a ye, ou pa janm konn dekouraje avèk lavi. Yo toujou di w, lè w wè w pase pi move moman, se lè sa Bondye pral retire w nan mizè ke w te ye a. Yo menn, m kontan wè w wi menn. Yo, kenbe la menn. Pa lage tande baz. M tap panse menn ak lavi kote pwoblèm mete w menn. Men depi lè m wè w la menn, m wè w chanje menn, kenbe la pa lage. Bon, ou konnen Gito, lavi a e konsa paske yo toujou di w lè w wè yon moun pi mal. Foto madanm mwen sou li toutouni ankò menn a damn shit. Wè si menn si m pat pase menn m tap tounen de telefòn mwen menn m pa vle pran bal menn. Kòm nou eziye nou achte yon lòt telefòn nou ale menn. Gèt. Wè lè m tounen mwen k konn sa map fè nou lè bann ti vòlè. Gèt manman nou. Ay pot konprann. Ou konn kòman lavi a ye Gito. Lè w wè ou toujou pi mal, se lè sa Bondye pral plis retire w nan sa ke w te ye a. Paske yo toujou di w konsa, lè yon moun imilye w, se pa mouri w mouri, e se pa Bondye ki imilye w. Men nan fason sa, m reviv ankò. E gras Bondye, Bondye ap toujou ban m plis kouraj e pou m kapab e swiv li tou. E pou m kapab fè respè avèk tèt mwen epi konpòte byen nan lari a. Yo, m kontan menn. Pa di m se de medam yo ou ta pale m de yo a, se yo ki mete w e fre konnya menn. Bon. Wi, m t ap renmen sa tou wi. Petèt li gen yon moun ki ede l, si l pa t gen yon moun ki ede l, m pa rete kwè li t ap kapab soti konsa san l pa t gen kòb, li pa t gen yon travay li t ap fè. Byen petèt li ka nan menaj tou wi. Oubyen jan l fre la m di. Ou kwè yon menaj te ka ede l? Oh! M pa kwè sa. L ap difisil anpil paske fanm sa yo, ou p ap jwenn yo fasil konsa vre non. Men ou konnen moman sa yo fi yo sitèlman pa bon. Si yo jwenn yon ti jèn konsa ki sitèlman bo gason, y ap ede l. Wi, yo kapab ede l vrèman. E li menm ki ka ba nou bon repons la. N ap priye Bondye pou nou jwenn. Bon, Gito e, pou byen di w m te wè yonn nan medam yo men m pa t konn si se yo menm. Se Vanessa. Men m potko rankontre avèk Maylobi paske bagay yo te vrèman kritik pou mwen nan mond lan. E vrèman e terib pou mwen. Gras Bondye, men Bondye retire m kounya. Gad kote m ye. M kwè ke nan fason sa, Bondye ap vin fè m pi byen ke jan m ye a, e pi anfòm tou ke jan m ye a. Yo, pou kriye m kriye menn, plenyen menn, pou Bondye te tire w nan sa ou te ye a menn. Pito, e tout zanmi m wi. E tout zanmi m ki ap mache plenyen pou mwen an, e pa sèl ou menm non. Yo, m kontan wi menn. Monchè, Gito, paske ou se yon nèg m pap janm lage, ou se yon nèg tou m ap toujou priye Bondye, pou Bondye kapab toujou pase avè w e toujou pwoteje w nan tout sa ke w ap fè, e tou mache chemen w kòrèk jan ke pou w kapab mache l. Ou se yon nèg m apresye anpil. Pa gen pwoblèm menn, toujou met ti frèch sou w, m pral lage w nan baz menn. Ey, bay lobi sa menn, ou pa ye nimewo l, ou pa ban m nimewo l menn. Gito, kòm n ap gentan pale e kòm se pase m ap pase m wè w ap vini la, mwen menm m jete m Gito. N ap fè tout fòm pou n pale, oke? Oke, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò Gito. Dakò. Gade Junior menn. Kèt mesye. Bondye chanje lavi moun vre mesye. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann m renmen nou e pou nou nap travay alò.